nou fè referans a Sherwin ki fè yon bon tan li pa salye manman l. M pa konnen nan dènye moman yo kòman l te jere sitiyasyon an, men li te fè yon pakèt tan ke l pa salye manman l. E m pral di nou, gen anpil enfòmasyon ki vin jwenn mwen ke m pral pataje avèk nou la, ki te rimè, e rimè yo, kòman m te ka di sa, yo pran lari, se bagay tèt chaje k ap jere kounye a. Si se rimè, bagay yo melanje. M pral di nou plizyè bagay ki pwouve m ke bagay yo melanje. Imajine nou, Sherwin te gen pwoblèm ak manman l. E pwoblèm nan te sòti ki kote? Mwen gen yon vèsyon yon zanmi ap rakonte m. Sa m ap di nou la, se yon pastè ki ap rakonte m bagay la. Mwen vrèman etone, oke? Mwen vrèman etone lè pastè a ap di m. Se te nou twa, avèk yon evanjelis, yon pastè, mwen menm, e m di nou sa, mwen te, m pa, dans un premier temps, nou t ap pale de kòmsi Sè Rose, e sitou de maladi a, kòman e pastè Jòj te plis itilize maladi a pou fè kòb ak Sè Rose ke pou l te geri. Sa se youn nan bagay ki te fè, e lè sa m ap pale de stwòk la, ok, m ap pale de 2013 te gen stwòk. Dezyèm sa k fèt la, l pa stwòk. M pral eksplike nou e n pral sezi tande anpil koze, bagay ke nou pa t imajine, se de yo. Se yo m vle ke nou aprann jodi a la. Tande byen. Li di, misye te plis kanpe sou fè kòb ke solisyone pwoblèm nan. Sa di, misye te plis wè andikap la tankou se yon mwayen pou fè plis kòb. Dayè nou konnen l deja, misye se yon nèg ki di, e li p ap gen yon fanm ki gen yon talan tèrib konsa, epi pou l al vann blan jounen. Mentnan, sa ki katastwofik nan bagay sa, pou m rive klè wi, sa se anpil koze wi, koze anpil, m pa konnen èske aprè m ap ka fè yon lòt videyo ankò pou m bay detay, paske mwen menm m ap mennen envèstigasyon pou m konnen e tout sa k pase, ki sa k pase. Paske Sè Rose se te yon diva nan mizik evanjelik la, Ayiti antyèman konnen Sè Rose, lemond antye t ap pale de li, depi w se Ayisyen, ou konn tande mizik evanjelik, ou pa ka di m, soti 2009 pou rive kote m ap pale a la, ou pa tande mizik Sè Rose. Depi w konn tande mizik evanjelik, w ap tande yon mizik Sè Rose kanmenm. Ok? Mentnan, an nou chita sou bagay la. Sè Rose mouri. Avan Sè Rose mouri, 7 mwa, tande sa wi, 7 mwa avan, 7 mwa avan Sè Rose mouri, Pastè Jòj te gentan divòse avèk li. Sa enteresan. Nou, cela veut dire que anndan maladi a, anndan difikilte a, misye te chwazi divòse ak dam nan, e mwen kwè ke se tou sa presipite lanmò a. Men yonn nan prensipal bagay ke m genyen kòm enfòmasyon, nou pral sezi, mwen vle konfime l, m ap pataje l avèk nou, plis ke jamè, n ap chèche plis detay, e ta sanble ke Sè Rose te sòti nan yon pwogram, lè l rive lakay li, li ta jwenn premye pitit fi l la, ki se Sherwin, k ap fè manifestasyon kabann avèk Pastè Jòj. E sa m ap di nou la, se yonn nan bagay ki voye sèvant lan anba tè, Genyen plizyè vèsyon pa rapò a Sè Rose, genyen plizyè vèsyon, men mwen menm, m ap ban nou yonn ke m genyen de bòn sous. De bòn sous, silvouplè. Se yon bagay katastwofik, mwen menm, lè m aprann bagay sa, m di nou sa, mwen pridan ak sa m vin pale. Mwen pridan ak sa m vin pale. Sitiyasyon sa, mezanmi, li pa bèl, li pa joli. E moun sa yo, m di yo gen pou yo peye sa trè, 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 trè chè. Pitit gason an kanpe l di, papa l pa fè manman l anyen. Cela veut dire que se manman an ki te koupab. Tout lè abandone manman an, yo jistifye. Misye jistifye sa l di a avèk pawòl sa. Ban m pase nan yon lòt faz kounya. Enteresan. Ban m pase nan yon lòt faz. E Sherwin rive legliz la nan antèman an oubyen nan festen an, paske moun yo se enjoy nou santi yo te vin enjoy yo, e m sezi wè sa timoun yo kanpe, e nan yon sitiyasyon parèy yon manman ki mouri a anviwon 41 an, timoun yo kòmsi kòmsi ou wè timoun yo, yo pa gen anyen pou wè avèk doulè, avèk kè, kòmsi l'expression des visages e kòmsi atitid moun yo, dayè ti dam nan fè yon bagay kòmsi mwen panse se frekan, se dwòl, eskize m si m di l konsa, m santi l dwòl. Ou parèt, ou di moun yo, moun yo ap ekri w, moun yo ap joure w, men gon pakèt bagay, si moun y ap joure w, yo gon rezon ki fè y ap joure w. Kounye a pou di moun yo ta sipoze, omwen yo ta, si yo renmen manman w, yo ta sipoze renmen nou. Men yo pa pral renmen nou si yo santi ke nou pa menm bay valè a lanmò manman nou. E se katastwofik ke moun yo pral leve, yo pral karese nou, yo pral chouchoute nou, yo pral, kòmsi yo pral ban nou yon valè. Dayè, yo fon yon bagay, yo fon sakrifis enòm, nou lanse GoFundMe, yo kontribiye plis de 30 000 dola. Si moun yo leve yo kontribiye tout kòb sa, cela veut dire que yo kanpe avèk nou. Pwoblèm nan se reyalite, se sa k ap degaje, se sa k ap repete, se sa k ap fèt yo ki pa bèl. Mentnan kanpe nan legliz la pou di moun yo, moun k ap pale mete l deyò, se kòmsi w bliye se lajan moun sa yo ki fè ke w ap fè antèman manman w. E m di nou sa, nou wè bagay sa, li ap swiv nou jiskaske nou mouri. L ap swiv nou. Pran sekirite, pran, ou wè tout sa yo, radòt. M ap di nou poukisa yo radòt. Yo radòt paske, an reyalite, nou p ap ka pran sekirite tout tan. Nou p ap gen kòb pou nou peye sekirite tout tan. Nou oblije vin viv yon vi kòmin. Yon vi, lè m di kòmin, le train-train quotidien. Nou pa dè milyonè, nou se dè pèsòn òdinè, sè ke nou pral rantre anndan yon petren kote chak fwa yon Ayisyen kwaze avè nou, y ap di men timoun yo k manje manman yo, men timoun ki pa t ba manman yo valè. Dayè nou pwouve l, nou pwouve l lè nou inyore moun ki Ayiti yo. Se enteresan, se grann nou, se granpapa nou, se matant, se kouzen, se kouzin, se zantray nou, se fanmi nou, se san nou, nou inyore yo. Nou pa menm vle pale avèk yo nan telefòn paske nou Etazini, yo menm yo pa gen valè. E nou bliye ke manman nou se la l sòti. Kote n ap inyore, kote n ap joure a, manman nou se la l sòti. M panse yo merite tout valè nesesè. Cela veut dire que m panse Sherwin, li fon gachi, li fon on tentennad marinad, lè l kanpe pou l ap di e moun ap joure l, l ap montre ke l nève, e sekirite mete moun k ap pale deyò. Pitit sa w ye pitit, poze san w, desann tansyon w, paske lavi sa a, Manman m gon ti chan l konn chante toutan. Lavi ap mennen w tankou yon ti bato. Men ou pa konn ki bò l ap rive avè w. Aksepte Jezi paske se li menm sèl ki kapab delivre w. Si mwen ta mande w konbyen tan ou genyen, men ou prèt pou di mwen 40 ou 50 an. Enben zanmi mwen, mwen ta renmen ou di m konbyen tan.